John Peterson André. Talè, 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 talè. Èske sa rive w yo imilye w deja? Konbyen fwa reyalite lavi an fè yo krache nan figi w, fè yo minimize w? Swiv videyo sa paske nou pote yon bèl istwa pou ou. Rete jiska lafen pou w kapab wè tout dewoulman istwa sa. Se zanmi pa w John Peterson yon lòt fwa ki antre lakay ou. Mwen kontan chak fwa mwen jwenn chans sa. Rete, fè yon ti tann, m ap vini. Nou retounen, n ap di tout moun mèsi pou pasyans yo. Se yon istwa ki trè touchant, se yon istwa ki pale de 2 jèn, yon jèn fi, yon jèn gason. Jèn gason an te rele Zavye e jèn fi an li te rele Andreya. Malerezman, yo toulè de pa t sòti nan menm fanmi. Andreya, li te sòti nan yon fanmi ki pi eze, e Zavye, li te sòti nan yon fanmi ki te pi ba. Men, depi gen lanmou, sa pa t anpeche kè Zavye t ap bat, t ap palpite pou Andreya. Zavye te mete tout dispozisyon l, li te mete tout tan l, tout enèji li pou li te kapab konkeri Andreya. Tankou tout jèn ti gason, jan ke m te di w li, li pa t sòti nan yon gran fanmi. Men, Zavye te toujou renmen lekòl. Malgre li pa t sòti nan yon gran fanmi, li te toujou kenbe men avèk lekòl. Zavye te chwazi al pale avèk Andreya, men malerezman, Andreya te gade l mal. Andreya te pale avèk li mal. Lè Zavye te deside pote flè pou Andreya, Andreya te jis kalifye Zavye mal, li te di Zavye, M pa ka renmen avè w paske nou pa sòti nan menm klas. Li te di Zavye tou, ou pa gen bèl rad, ou pa mete rad ki gen mak sou ou. Zavye pa t konn gad sou sa, paske Zavye te plis kwè nan kè, li te plis kwè nan lanmou, e li te kwè tou depi gen lanmou nou toulède te ka met tèt ansanm. Istwa sa m ap rakonte an, gen anpil fanmi ki petèt viktim de li. Gen anpil jèn gason, yo te rive nan yon lavi yo, yon moman nan lavi yo, yo pa t konn si pou yo moute, si pou yo desann. Anpil jèn gason tou, pa fòs ke yo manke mwayen, yo konn santi yo trayi, yo konn santi yo imilye. Apre tout tantativ Xavier t ap fè, Andrea te repouse li. Andrea te toujou konn pale lèd ansanm avèk li. Men m vle di w yon bagay, Xavier, malgre li te imilye, li pa t dekouraje. M vle di w, gen de desepsyon ou pran nan lavi an, ou pa sipoze dekouraje, ou sipoze travay plis. Ebyen, Xavier te kontinye avèk lekòl li. Ane t ap pase, Xavier t ap al gradye nan inivèsite, jiskaske Xavier ta pral diplome e gen pwòp antrepriz li. Jan nou konnen, lavi gen revè. M toujou di, timoun jodi, granmoun demen. Gen de moun ou wè jodi an, ou pa konn kisa l ap devni pi devan. Se poutèt sa, nou dwe toujou bay tout moun valè, nou dwe toujou ankouraje tout moun. Ebyen, apre plizyè ane, Xavier te rankontre avèk Andrea, bagay yo te chanje pou li. Xavier te vin chèf antrepriz li, li te gen bèl machin, tout sa li potko ka ofri nan moman li t ap koze avèk Andrea, bagay yo te vin fasil pou li. E malerezman pou Andrea, fanmi li te fè anpil pèt, li te vin tonbe nan mizè, jiskaske yon bon jou, Xavier ta pral tonbe sou Andrea e Andrea ta pral sezi wè Xavier. Xavier tou te tou pwofite bay Andrea yon leson, paske ou pa ka defini yon moun an rezon de vi li, an rezon de sitiyasyon ekonomik aktyèl l ap viv. Plis konsidere moun nan pa rapò a valè ke l genyen, men nou pa ka kalifye yon moun pou mwayen ekonomik li. Se te yon bèl istwa, e m kwè ke istwa sa a rive plizyè nan nou menm k ap viv. Ann pa gade moun sou aparans, ann pa minimize moun paske l pa gen lajan, paske ou wè jodi, ou pa konn demen. Istwa Xavier an, gen anpil jèn ki viv li. Li te ka mwen menm, li te ka ou menm, li ka nenpòt moun. Ann konprann tout moun tankou moun, ann sipòte tout moun tankou tout moun, paske jodi se pou ou, demen ka pou yon lòt. M espere ke istwa sa a kapab motive w e kapab fè w panse reyalite a yon lòt fason. Se te zanmi pa w John Peterson. Si w renmen istwa a, kite yon like, kòmante e pataje. Mwen kontan, pòte w byen, a la pwochèn.